Bay pèp ou a favè pou l koute kè kontan nan nanm sa yo. Dirije lespri tout fidèl ou yo nan chemen délivrans ak nan chemen kè poze a. Pa pouvwa Jezikri, Granmèt nou, Pitit ou, li vivan, li Wa, li Bondye, l ap kòmande ansanm avèk ou e ansanm avèk Lespri Sen an, kounye a e pou tout tan. Limyè nasyon yo. Vrè limyè nasyon yo, se pa pèp Izrayèl la, men se Jezi Jan Batis t ap gen pou l anonse. Liv pwofèt Izayi, chapit 49, vèsè 1 rive 6. Koute, zile yo, fè atansyon, pèp yo. An tan nou lwen an, Granmèt la rele m depi nan vant. Depi nan vant manman m, li sonje non m. Li mete bouch mwen tankou yon epe pwenti, li pwoteje m anba lonbraj men l. Li mete m tankou yon flèch ki byen chwazi. Li kache m nan dyakout li, li di m: Se sèvitè m ou ye, Izrayèl, paske se nan ou m ap jwenn bèlte mwen. Mwen di: Se pou granmèsi mwen te travay, se san rezon, se pou bon tan mwen te gaspiye fòs mwen. Epoutan, jijman m te avèk Granmèt la, rekonpans mwen te avèk Bondye m. Koulye a, Granmèt la ki fòme m depi nan vant pou m sèvitè l la, li di pou m fè Jakòb tounen vin jwenn li, epi Izrayèl p ap rasanble. Mwen jwenn bèlte m nan je Granmèt la, Granmèt la vin tounen fòs mwen. Li di: Se pa kont pou ou, sèvitè m, pou ou leve ras Jakòb yo, pou ou fè egzile Izrayèl yo tounen. Mwen mete ou kòm limyè nasyon yo, pou delivrans mwen an rive jis nan bout tè a. Pawòl Granmèt la. Tu me scrutes, Seigneur, et tu sais. Tu sais quand je m'assois, quand je me lève. De très loin, tu pénètres mes pensées. Tous mes chemins te sont familiers. C'est toi qui as créé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je reconnais devant toi le prodige, l'être étonnant que je suis. Je te rends grâce, ô mon Dieu, pour tant de merveilles. Étonnantes sont tes œuvres, toute mon âme le sait. Mes os n'étaient pas cachés pour toi quand j'étais façonné dans le secret. Je te rends grâce, ô mon Dieu, pour tant de merveilles. Je te rends grâce, ô mon Dieu, pour tant. N ap tande Sen Pòl k ap bay temwayaj sou jan Jan Batis te gen misyon pou prepare wout pou Sovè a. Se nan liv Travay Apot yo, chapit 13, vèsè 22 rive 26. Jou sa yo, Pòl t ap di, Bondye te leve wa David pou zansèt yo, li sèvi l temwen, li di, Mwen jwenn David, pitit Jese a, yon moun daprè kè m, l ap fè tout volonte m yo. Nan ras li, daprè pwomès la, Bondye fè Jezi parèt kòm Sovè pou Izrayèl. Devan fas li ki t ap vini an, Jan t ap preche yon batèm penitans pou tout pèp Izrayèl la. Lè Jan t ap fini kous li, li t ap di, Sila nou konprann mwen ye a, se pa sa mwen ye. Men l ap vini apre m, li menm, mwen pa merite defèt sapat pye l la. Frè m yo, pitit ras Abraram yo, epi moun yo nan pami nou ki respekte Bondye a, se pou nou yo te voye pawòl delivrans la. Pawòl Granmèt la. Mèsi Bondye, mèsi. Pitit, y ap rele ou pwofèt Sila a ki anwo nèt la, w ap mache devan Granmèt la pou w pare wout li yo. Men bòn nouvèl Jezikri a daprè Lik ki sen. Lè pou Elizabèt anfante a rive, li fè yon ti gason. Vwazen yo ak fanmi yo tande kijan Granmèt la te fè mèvèy kè sansib li a parèt pou li, yo fè kè yo kontan avèk li. Rive sou uityèm jou a, yo vini pou yo fè sikonsizyon ti pitit la, yo t ap rele l non papa l Zakari. Manman l pran lapawòl, li di: Non, men y ap rele l Jan. Yo di l: Men pa gen pèsòn nan fanmi w yo rele non sa a. Yo fè papa l siy kijan l te vle pou l rele. Li mande yon adwaz, li ekri e li di, Jan se non lans sa. Tout moun sezi. Menm lè a, bouch li louvri, lang li lage, li pran pale, li fè konpliman pou Bondye. Sezisman an tonbe sou tout vwazen l yo nan tout mòn Lajide yo, pawòl sa yo t ap mache bouch an bouch. Tout moun ki tande sa, yo kenbe l nan kè yo, yo t ap di, Kisa ti pitit sa a ap ye? Reyèlman vre, men Granmèt la te avèk li. Pitit la menm t ap devlope, li t ap gen plis fòs nan lespri a, li te nan savann yo jous jou pou l te parèt devan Izrayèl. An nou fè lwanj pou pawòl Granmèt la. Lwanj pou ou, Jezi Kri. Simon François, kire pawas la, Pè Jacob Maxi, kolaboratè imedya l nan pawas la, Monseigneur Sauveur Contant, vikè jeneral dyosèz la, Pè André Léveillé, vis chanselye dyosèz la, rès manm kiri dyosèz la ki la, tout frè pè yo nan sasèdòs la, dyak la ki la, tout manm lavi konsakre ki prezan nan Lekaristi maten an, tout otorite sivil, politik, jidisyè nan kalite, nan fonksyon yo ki la, tout polisye ki la, tout delegasyon ki soti nan chapèl yo, ki vin patisipe nan Lekaristi maten an, tout manm fratènite yo, tout reprezantan gwoup mouvman legliz yo, tout pèleren, tout pitit fi, pitit gason Lavale nan Ridore, frè m ak sè m yo. Nou kontan nou rasanble maten an pou n kapab selebre fèt patwon nou, Sen patwon nou Jan Batis. Jan tèm lamès la li di l nan kontantman sa a pou n kapab chache pou nou imite Jan Batis nan tanperans ak lesperans. Pou nou chèche imite Jan Batis nan tanperans ak lesperans, fò nou konnen kòman Jan Batis t ap viv, fò nou konnen kiyès Jan Batis li te ye. Wi, pou nou konnen kiyès Jan Batis li te ye, an nou pran tan pou nou kapab tande kiyès moun li te ye. Men avan nou tande kiyès moun li te ye, fò nou di Bondye mèsi pou moman de gras e d'action de grâce sa a. Jan psalmis la li di l, Je te rends grâce, ô mon Dieu, pour tant de merveilles. Le psaume 138. Wi, n ap di Bondye mèsi pou mèvèy li reyalize nan lavi nou. N ap di l mèsi pou mèvèy li reyalize nan kominote sa a. Malgre difikilte, yon kominote k ap mache dan la sinodalite, yon kominote ki vle mache nan temwanyaj ak lesperans, yon kominote, jan premye moso Labib la li di, k ap chache mwayen pou nou pran Jezikri kòm limyè nou. E Jezikri li di nou sa nan levanjil Sen Jan, Je suis la lumière du monde. Celui qui marche à ma suite ne connaîtra pas les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. Wi, si nou pran Jezikri kòm limyè wout nou, jan psalmis la li di l, limyè k ap klere chemen nou, nou kapab di nou dwe kontan pou nou selebre.